retwouve nou yon fwa ankò sou chanèl mwen an, se zanmi pa nou Ti Klo. Byenveni avèk ou menm ki nouvo, ou menm ki deja la, mwen di w byenveni ankò. Jodi an mwen gen yon guest espesyal avè m. M ap kite l prezante tèt li. Ou se? Mwen se Oscar e Claudia se fiyanse m. Ok, avan n ale pi lwen avèk videyo a, m ap di w pa bliye silvouplè abòne avèk chanèl lan, pataje videyo yo, epi toujou kite yon kòmantè pou kapab di nou sa ou ta renmen wè, epi n ap fè mye de nou menm pou nou kapab pote plis aktivite pou ou sou chanèl lan. Mwen pa pwomèt ke chèn YouTube mwen an ap enkli misye, men mwen pwomèt ke n ap wè l petèt kèk fwa. Ok, nou pral fè yon ti entèvyou. M ap gade pou m wè èske li konnen m, paske nou gen plan pou nou marye ane a, si Dye ve. M ap teste misye pou m wè èske li konnen m trè byen anvan m aksepte bag la nan men l. Ok, an nou rete branche. Ok, premye kesyon m ta renmen mande w, ki kote nou te premye rankontre? Nan legliz la, nou te premye rankontre, so se premye fwa, se premye kote ke m te wè w. Ok, yes, nou rankontre legliz pou la premyè fwa. Ou sonje ki ane? E ki mwa? Non, m pa sonje. Petèt 2012, but m pa sonje bay mwa. Gason pa gen memwa. Ok, twazyèm kesyon. Ki lè w te reyalize ke w renmen m? Depi premye fwa m wè w la cheri, m reyalize ke m renmen w. M deja wè w se yon fi, m pap ka viv san ou. Are you lying? Non, m pa, I'm not lying. So, m jis di w depi m wè w la, m di fi sa, M pa ka viv san ou. Then, m jis, depi la m kòmanse koze, li pran m 8 an pou manzè reponn mwen, donk, m pèsevere. Waw! Ok, m panse sa se kesyon 3 oubyen 4. Kisa m plis renmen fè? Fè manje. Sa sèlman? Enben, ou di m plis, so, m ba w youn, so, ou ban m, ou vle m ba w lòt ankò? Si w t ap chwazi yon lòt bagay, kisa l t ap ye? Dòmi. Yep. Verite. M renmen kwit manje, m renmen dòmi. Fè travay, netwaye, gaye bagay, ranje bagay. Lies. Ok, sa e pa verite. Ok, si w t ap, si yon moun ta mande w yon kesyon de mwen menm pou dekrive tèt mwen, kijan w t ap dekrive m nan yon sèl mo? Yon sèl mo? Enben, yon sèl mo pa sifi non, cheri. Pran tout sa k bon nan mwen epi dekri l nan yon sèl mo. Enben, cheri, ou tèlman bon, m pa ka yon sèl mo pou ou non. Ok, an de mo. De mo. Bon, de a p ap sifi tou non. Eseye. De a p ap sifi. Twa mo. Twa, ok. Beautiful. So, that's one. Oh, I'm beautiful. Dezyèmman, ke twa pa pase tou non. Try, babe. Ok. Go ahead. Oh, she's beautiful, she's honest and cares. Ou ka di nan kreyòl kounye a? Oh, li onèt epi tou li care. Ki an di care? Eme care. Non. Li pasyan. Bon. Ok, m panse sa bon ase. Yeah, m pa ka jwenn ankò. Yeah, m pa ka jwenn. Ok. Ok, lòt kesyon. Kisa k fè w panse m bon pou ou ase pou m madanm ou? Sa k kalifye m pou m madanm ou? Ou pa gon bagay kòman ki kalifye w, donk moun ou ye a, m reyalize ke, you know, e moun sa, m santi m ka fè vi m avè l. Donk, you know, m pa wè yon lòt moun vrèman vre ki gen karaktè, ki gen tout bon bagay m wè k nan ou yo, so m jis, m renmen w, malgre l pran tan pou n renmen, donk. Oh, baby. Oh, thank you. Ou se pi bon moun pou mwen. Oh, that's so sweet. Thank you, baby. Apre sa, m pa wè lòt moun ankò. Ok, kesyon nimewo 5, right? Cinco. 5 oubyen 6? M pa konnen, m pa vrèman konn nan ki nimewo nou ye. Wè, cinco. Ki koulè m pi renmen? Koulè. Enben, pa yon koulè espesyal, men wouj. Oubyen ble. Ki koulè m renmen? Ble oubyen wouj. Pa gon koulè ou plis renmen vre. Oh my gosh. Ok. Ble oubyen wouj, oubyen nwa. Ble oubyen wouj oubyen nwa. Yes. Ok. Yes. M gade m wè. Pa gen ankò non. Ki wotè m? 5'1. I'm not 5'1. 5'3. Yeah, pass. Ok. Èske m se yon moun ki renmen fache? Kijan. Yes. Mwen kontinye poze. Mwen konn poze kesyon ou gentan reponn yes. Gen de kesyon ki tèlman fasil, m jis ba yo l rapid rapid. Kijan m jere diskisyon? Ou pale anpil, ou pale anpil, ou pale anpil. Lè w bouke, ou kontwole w. Men w pale anpil, ou ka fè nenpòt 2 jou ap pale anpil, 24 èdtan ap pale anpil, 2 zèdtan. Lè w bouke, w bouke, w bouke, apre sa w grangou, fatige, then apre sa w kontwole w. Manti. Ki yon bagay m pèdi dè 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 è de tan m ap fè? Nan kisa m pèdi plis tan? Instagram. Huh? Instagram. Instagram? Yes. Ou sûr? Ou fè nenpòt 2 oubyen 3 èdtan ap gade oubyen TikTok. Sèlman sa? Yes. Ok. Ou ka fè jounen an ou bliye tèt ou nan TikTok, Instagram. Ki bò epi ki ane nou te premye bo? Ki bò? Nou te premye bo nan bouch. Ki kote nan ki lokasyon? New Haven, Connecticut. Oh my God, babe, stop. Konbyen ane de sela? 6 an. I think it's 7 years. 6 an. Babe, 2014, 2021. Enben, Ok. Bo pa w la pa t menm jan bo pa m lan, men pa m lan e mouye a m kontwole, m pa t. Ou kontwole sa bò machwè a? Ok. 6 years, 6 an depi nou fè premye bo. Èske ou sonje ki bo? Bo mouye a. I said first kiss. Yeah, first kiss, bo mouye a, ok? So, bo chèch la, li gen 7 ane. So, bo mouye a gen 6 ane. Wi, French kiss. French kiss. Èske ou ta gen yon kesyon ou vle poze m? Sa w panse de mwen? Ou panse m reponn kesyon yo byen? Wi. Ou reponn kesyon yo byen. Yeah. M pa t espere sa paske m t ap eseye. M jis pa t espere sa. Ou reponn avèk senserite. E avèk jistès. Ok, men m prè pou n marye then. Ok. Konbyen pitit m bezwen? Five. What? Two. Yeah. M bezwen 2 timoun. Li bezwen 2, m bezwen 3. So, sa fè 5 nou bezwen antou. Yeah, right. Yeah, right. Ok. Èske m gen yon sport ke m renmen? Like. Tennis. Tennis. Yes. Yeah, m ka pi renmen gade, men m pa kwè m ap. Ok. Ki bò nou te premye soti ale? First date. Brooklyn. Brooklyn? First date. Chili? Brooklyn? Ou, kiyès ou plis konsidere menm? Chili? M panse premye kote n ale, se te nan park lan. Park? That was a date. Yeah. Sa yon date te ye? Date, yeah. Oh, m panse met rad sou, abiye, epi tou soti. Non. Nenpòt kote ou ale avèk mennaj ou pou premye fwa. Se yon date? Yeah. Ok. Yeah, nou t ale nan park, nou t al mache. Ok. So, yes. M pa sonje, but. Ou pa sonje pak an? Menm m pa sonje. What? Ou pa sonje pak an? Non. Ok. Ou pa gen memwa, it's ok. Paske bò kote m nan, so si m ta gon bagay, si m ta gon bagay, m ka leve manje chak jou, kisa l t ap ye? Ki premye bagay? Ah, yeah. Tonmtonm. M renmen tonmtonm anpil. So, yes. Verite absoli. So, se la n ap mete fen avèk videyo a. M panse ke li reponn tout kesyon yo avèk senserite e Ok. M panse l pa t gen memwa, men kanmenm li gen memwa. So, m genlè ap asepte marye ansanm avèk misye. So, mwen di w mèsi avèk ou menm k ap pran tan w oubyen ki pral pran tan w gade videyo sa a. M ap mande w silvouplè, pa bliye abòne, pataje, epi kite yon kòmantè. Di m èske w ta renmen wè misye ankò sou chanèl mwen an. Epi m ap fè sa pou nou. Ou gon bagay ou ta vle di cheri? Non, m renmen nou anpil, donk mèsi paske w gade videyo a, m espere wè w ankò. Merci beaucoup, à la prochaine.